Li pa ka kanpe sou chèz la pou l koupe? Li ka, l ap kapab. Pou fè l kou sèl. Mete yon bagay sou li. Ou mèt mete l la. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, jodi an nou tounen back avèk yon ti videyo pou ou. Ti videyo jodi an se videyo kote ke mwen fè yon challenge pou nou avèk videyo tout fèt mwen te patisipe. Videyo tout fèt mwen te patisipe nan fen ane a, malgre ane a poko fini, paske m poko patisipe nan fèt desanm yo. Men sa se fèt mwen te patisipe de oktòb a novanm. Mwen pral montre nou, se te fèt sou fèt. Mwen pral montre nou ti dekorasyon yo, kòman sa pase, m ap ba nou ti kal. Se ti challenge sa mwen pote pou nou, pa bliye abòne a chanèl la pou plis videyo. Vwasi yon lòt dekorasyon ankò, sa se lè dekorasyon te fèk fin fèt pou yon lòt anivèsè. Mwen pral montre nou kòman li pral ye lè yo fin mete bagay yo sou li, fin mete gato yo, kòman li ap parèt. Li vrèman bèl, mwen damou ti dekorasyon an. Sa se chèz pou timoun nan chita, nou sot wè la, ok. Sa se kote pou timoun ki vini yo chita, sa se kote ki pral gen gato, kote nou wè ki gen non an avèk blag yo. Li vrèman bèl mes amours, se te videyo te pou nou, nou konnen m pa ka pa montre nou, fòk mwen montre nou tout ti fèt ke m te patisipe de oktòb a novanm. Poko gen pou desanm, men sa desanm nan ap vini nan next video a. Nan next video a, n ap montre nou sa desanm yo, men sa se pou oktòb avèk novanm sèlman mwen te fè yo pou nou. Se sa m te patisipe. M swete nou enjoy, ann swiv toujou. E vwala, men kòman li ye lè l fin gen gato a, se 2 gato. Men kòman li ye, èske l byen parèt? Men kòman li ye lè l fin gen gato yo. Men ni. Bèl bò ou tou pa byen fè tifi a. Se konsa li parèt, se te premye anivèsè li. Ok, ok. Sa se yon lòt fèt, yon ti pitit ki t ap fete ankò. Se te feliz cumpleaños li, se te anivèsè li. Ok, se konsa tab la te ye. M pa t vrèman fè anpil foto ni videyo nan sa, m te gen yon ti bout videyo. M ap montre nou li kanmenm pou n kapab wè kòman sa te ye. Se konsa sa te ye. Mwen montre nou ti bout videyo a m te fè nan sa pou nou an. Jan n ap gade la mes amours, sa se kote mèt gato a fin koupe gato a, gade. Se konsa li koupe gato li, li koupe l, li koupe, gade byen pou nou wè mèt gato a fin koupe. Ok guys, sa se yon lòt ti dekorasyon, yon lòt fèt ankò. Gade dekorasyon an byen pou nou wè. Ok, sa se kote yo fin mete bagay sou tab la. Tab sa pa t gen anpil fwi, bannann, salad, de gato ankò. Se konsa tab sa te ye, se te bagay chilyen ki te sou tab la. Nou wè a se ti bagay sa yo chilyen yo bay nan fèt lè yo fè fèt. Men se pa t fèt chilyen, se te yon fèt ayisyèn, yon timoun ki t ap fete anivèsè li. Se konsa tab la te ye, se konsa dekorasyon an te bèl. M te vrèman renmen, m te renmen dekorasyon an anpil anpil. Ann swiv.